M panse n ap kwaze yon lòt fwa ankò, men. Dakò. So, pita m ka rele w? Wi. Vè kèl è? Bon, 8 è. Ok, dakò, mèsi. M te kontan wè w. Ah, m ap jere l kanmenm, man. Yo, man. Ah, monchè. Di w m ta bon, papa. Yo, man, kòman Joe fè wè konsa, man? Ah, monchè, man. Oh, ah, w ap pase m nan betiz, man. Nan bouda fanm m sòti, man. Ah, jan m wè a, trajè a gen anpil la. Mesye, e kòmsi yon paf bòz m sot pran la, mesye. Ah, bagay genlè pa fasil, man. Li pa fasil, non. Men kanmenm. Sa m te bezwen an, kòmsi m fè l, men m gen nimewo fanm nan. Yo, an pasan, papa, bagay womantik sa w konnen Dexter pa ladan menm. Ah, ti fanm nan pran m kòmsi menm pou moun ki womantik a nivo depase menm. Ah, m ap pale, m ap pale kòmsi menm, menm mwen m pa konprann sa m ap di yo non, bro. Tèlman kòmsi e bagay womantik m ap di. Se nan lè w te gen gwòg la, papa. Men boule m, baz, m t ap gentan desann de boutèy plat. Chè. Yo, bagay w ap sone menm. Yo, madan marye m k ap rele m menm. Madanm mwen k ap rele m, mwen pa avè l la. Madan marye menm. Alo, madanm. Ou pa wè Jiji, cheri? Kote w te voye l? Kote w te voye l? Ah, ok, madanm. M ap rive, m ap rive lakay la kounye a. Paske m te nan baz la, nèg yo la, m t ap fè yon ti pale a kolòn mwen yo la. Anben, ok, madanm, ok. Yo, m ap ba w kontrarye, man. Yo, madanm mwen t rele m la, men li di m konsa, li te voye Jiji al achte yon poud kafe, li poko wè Jiji jiskaprezan non. Shit, man. Fò n ta rive lakay la, e kolòn mwen yo, si Don te la, m t ap tou fè Don ale avè m, men fò w ta rive lakay la avè m la tou wi. Shit, jan kòmsi men zòn sa pa bon men, pou pa wè timoun ladann men. Zòn nan pa bon non, pakèt fè ap bay pwoblèm, m di madanm mwen pa voye timoun nan nenpòt lè al achte, pa voye timoun nan pou kont li tou non. M gentan fè yon pakèt ide la papa. Yo, ann ale, nou al lakay la, pou konn kòman bagay yo ye. Pran devan non, konnen m. Yo, yo, ann ale, ann mache pi rapid menm. Yo. Cheri. Wi, cheri. Vin non, vin non. Kote timoun nan? Kote w te al chache l? Cheri, mwen menm pran l achte yon bout kafe pou mwen la, li poko janm tounen vin jwenn mwen la. Men, jan gen malfektè nan zòn nan la. E pa dat non m voye pitit la al achte bout kafe a mwen pa janm tounen vin jwenn mwen non. E mwen menm m pral chache pitit mwen paske fò m jwenn pitit mwen an mwen menm paske m voye l lontan sa l poko ka tounen vin jwenn mwen. Shit, enben te Pierre sa n ap fè menm? Yo, sa n ap fè Kelo? N ap pran lari a menm. M kòmanse santi m about a bagay sa. Shit, men e sa n ap fè? E ou menm, w ap kite madanm ou antre menm? Wi, madanm mwen e moun legliz li ye, li pral pran bib li. E sa k fè m di w konsa, ann al legliz, ann fè menm chemen ansanm avè m pou w ka mache ansanm avè m. Si w te fè menm chemen ansanm avè m kounye a la, pitit mwen an pa t ap pèdi. Ebyen oke, m pral priye pou m ka jwenn pitit mwen an. Cheri, ou pa bezwen dekouraje cheri. N ap jwenn timoun nan. Nenpòt kote l ye a, n ap jwenn li. Mwen menm ak Kelo, Don Michel la, n ap pran lari a cheri, n ap jwenn timoun nan cheri. Yon sèl bagay, m kòmanse gen pwoblèm avèk bagay bib manzè ap pale a la, ou konnen. Non, ou pa bezwen, ou pa bezwen, ou pa bezwen fokis sou sa. Kelo, ou konnen n ap jwenn li. N ap jere, men n ap jere kòmsi nan bagay ap vin pale, kòmsi ap vin di yo. Cheri, n ap jwenn bib la. E, m pran lari cheri, ou menm pran bib ou, kòmanse priye. Tande cheri, m ap rele w. Yo, nou mache nan tout bouk la, men apre sa, men kounye a nou gentan kite lòt bò a nèt. E pa nèt non. Yo. N ap jwenn pitit la kanmenm, fò nou jwenn li. Ey, kisa n ap fè Kelo? Yo, men sa n ap fè menm. Ou mèt fè nan kafou sa, mwen menm m ap chankre bò isi menm. An men, sa n ap fè, n ap kwaze pi devan. Ya, n ap kwaze. An men, pa gen pwoblèm. Nou ale non, ale non. W a di m sa k tonbe, w a rele m. Ya, ya, ya. Ok, ok, ok. Ki lwa k gen la? Ah, ou konnen n poze men. Ak pase. Konnen pa mache. Oh, w ap kale kò men. Mwen e bèl w ap bèl men. Ki bò sa? Apre sa w t ap fon desann nan men. Ou konnen k pase la, yon enfòmasyon m t ap mande w men. Yo, ou konn ti pitit TPF la? Wi. Shit. Ou pa kwaze avè l sou wout ou non? Non, m pa kwaze avè l non, sa l gen? Oh, enben Gilou, ou pa fè nouvèl? N ap chache ti pitit la, n pa wè l non menm. E pou yo fè m sezi wi, kot manman l menm? Ah, m pa gen kontwòl yo non. Sèlman m te a TPF la, m fè misye fè nan wout anba epi mwen menm m ap fè bò isi epi m vin kwaze ansanm avè w la menm. An pasan, kibò w pral la? An konnen, yon ti flannen m ap fè m ap rive anba a la. Ebyen fò w jere mari w menn. Men fè pridans. Apre sa, ede nou gade menn si n a wè ti pitit la menn. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm non. M ale. Jiji! Mesye, bagay Jiji sa domine m nèt wi. Kote m ap rele Jiji m pa ka jwenn. Sè mwen vin isi avè w poze w, poze w. Mwen pakèt jèn gason bò isi a la. Fò w poze w wi, paske ou pa konn zòn nan, ou pa konn ki jan de moun ki nan zòn nan. M sot Pòtoprens avè w, jan w te ye Pòtoprens lan ret konsa. Wi sista. Pa okipe moun k ap met pawòl nan tèt ou. Ou tande sa m di w la? Wi sista, m tande tout sa w di. Ebyen ok. Oh, bonswa medam, kòman nou ye? Bonswa mesye, kòman w ye? M pa twò pi mal non, e nou menm, kòman nou ye? Nou anfòm wi, gras a Dye. E, silvouplè, pandan nou nan wout la la, m pa konnen, kòm premye fwa m wè nou nan zòn nan, nou pa apèsi yon ti pitit ap mache devan mwen, silvouplè? Ah, nou pa wè sa non, nou pa wè sa. Nou pa jwenn moun sou wout la menm menm. Non, gade, m te ka montre nou foto l, petèt nou te gen dwa wè l ap kouri. Efektivman, epi tou m pa ka ba w okenn ide, m pa moun isi. Ah ok. Petèt m panse e moun isi nou te ye paske e ou konnen peyi a pa bon. M panse e moun isi nou ye, nou vin nan peyi nou. Enben e peyi a k pa bon k fè nou vin isi wi, men e kan mako menm m ap rive pi ba la. M pa wè. Enben ok. Dakò, mèsi medam. Dakò cheri, mèsi tou. Ok, wi. Ok. Wi lèm fin kite nèg yo byen map byen pase. Shit mesye. Krèy bèl bagay wi mesye. Fin manje medam yo, si w wè len kap fawouche lòt, kap di yo manje w, yo manje w, yo pa ret sou ou. Antoulèka, news sa mal bay kilo kanmenm. Yo, G, sa k pase man? Ah menn, kè nou pa ka poze non papa. Sa k pase? Depi lè w fin vire nan baz la menn, m ap rele w menn, m pa ka tande w menn. Oh! E jis aprè m vin wè avè l yo wi menn. Sa w konnen papa, lè m fin kite nou nan baz la, m jwenn yon ti gengenn. Yo, li gen yon lòt zanmi l bro. Yo, fanm nan antre nan baz avè m, m pap ba w manti. E krèy ka fèt, krèy gason. E plèzi m ap pran kanpe, bon, m regrèt ou pa la. M ap rele w m pa ka jwenn ou tou. M regrèt ou pa la zanmi m. Yo, bro. M pap ba w manti papa. Yo, w ap byen pase papa, TPF ap mal pase papa. Yo, sa TPF genyen l ap mal pase a bro? Yo, ou sonje m t ap pede pale w papa menn, gon nèg pou n met atè nan blòk la menn. Jiskaske nou tout rale mouda nou mesye, gen kèk nèg depi lè m kòmanse pale ap de bay pè demagoji a, yo kite baz la nèt. Ou konn sa m di w lan tankou lòt G a. Ti peti te konn vini an menn. Yo, yo, yo. Misye kite baz la nèt baz, misye pa janm met pye la, a otan nou de a m toujou wè. Men apre sa, rès nèg yo pa met pye yo. Depi lè m kòmanse ap bay demagoji sa. Men ou poko di m sa TPF gen non menn. Ebyen baz, TPF ko wè pitit fi l la rasta. E pa Jiji menn. Jiji menm monchè. Yo. Jan zòn lòt bò sa pa bon menn. M kontrarye papa. On poud kafe manman tifi a voye l achte menn. Ah monchè. Sa vrèman fè m tris baz. Dèske TPF nan pwoblèm menn. Yo. Plen malfektè nan zòn nan bro. Yo papa depi lè kòmsi menn misye resevwa apèl la pim. Se sak vin nan panse m menn. Kyèt. Wè m pa k vle di misye sa kòmsi pou m dekouraje l nèt. Men nan tèt mwen, yo bro, malfektè ki gen nan zòn sa bwòdè. Kòmsi w panse tifi sa vivan toujou menn. Ou konn sak fè m mal la menn? TPF konnen trè byen kisa zòn sa vle di. Epi se pwòp li menm ki kite ti fiyèt mache libe libè nan zòn nan. Yo bro, sa pa ko anyen non papa. E nou k fè sa tou mesye, pase nan lach nou paske nou t ap gentan elimine lepè a lontan. Mwen menm, kòmsi m pa nou, ou konprann sa m di w la? E bagay nou wè mesye m met kran m deyò, m di m ap atake epè a nenpòt jan. Ou konprann sa m di w la? Men nou menm tou mesye, sitou pou TPF la, sa vle di se pran pou l pran nan sa pou l ka konprann bòdè. Konn sa m di w la menn? Yo, se mwen ki pou di w jan sa fè m mal. Se mwen ki pou di w kijan anndan kè m sa ap rache m menn. Yo, kisa n ap fè menn pou n ka rekipere pitit TPF la menn? Rekipere menn? Ha monchè, yon menm. Yo, rekipere pitit la la baz, se nan lanfè rasta. Si l te fè mal, li nan paradi tou si l te fè byen. Ban m di w yon bagay bro. Nou p ap dekouraje non men. N ap kontinye chache. Jouktan nou jwenn ti pitit la. Bro, prefere w di, prefere w di n ap kòmsi mache, men pa di kòmsi n ap kontinye chache. Paske mwen menm, m p ap ba w manti, m p ap chache a espwa. An palan de sa bro, kot TPF? Se avèk misye nan wout la wi menn. E pandansetan nou rive nan kafou anba a epi m di misye yo li mèt fè lòt lèl la epi mwen menm m ap fè lèl sa. Paske nou ap chache menn kanmenm. Mwen m tou di sa, mwen m p ap chache a espwa bro. Ou konn sa n ap fè menn? Ou konnen yon sèl nou fèb, ansanm nou fò. Alèz. Nou oblije rejwenn TPF pou n al chache timoun nan menn paske sèl grenn pitit misye genyen se li k tout vi l bro. Sa vle di li oblije jwenn li èvè jan. Ebyen bro, nou oblije fè sa men fòk tou nou konnen tou kounya pou n met grenn nan mouda nou mesye pou n atake pè demagoji. N ap fè sa wi menn, men fò n chache solisyon timoun nan avan menn. Ann rejwenn TPF menn pou n ka fè sa. Anba misye te fè? N ap kwaze a misye nan koub la la. A ben, nou oblije ale menn. Don, m santi m about man. M kwè ke l esplike w bagay yo. E frè m wi, m pran nouvèl yo man. Sa vrèman tris. Monchè, se anndan kè m pou ta ye, pou ta wè jan kè m ap rache bro. Kelo gentan eksplike m tout bagay. Se ou n ap eseye rejwenn la pou nou ka al chache timoun nan. Yo, pou jan m konnen Mòdji papa, bagay ki poko janm fèt nan vi m non men nan triste papa. M gentan pati pitit la la papa, sa domine m wi men nou konn konn men e zantray mwen wi papa. E mesye nou k fè sa tou mwen m toujou di sa. E nou k fè sa mesye. Si n te gentan pran peyi a nou te tòp tòp li mesye tout bagay t ap gentan fini. Enmen. Kelo, ou konnen trè byen lepè sa pa fasil. Ou konnen trè byen lepè sa se yon nèg ki gen anpil pouvwa, se yon nèg ki malfektè enfini. Ou tou konnen fòk nou gen plan de batay, fòk nou gen plan pou nou rive sou lepè a. Nou pa ka al kouri sou li konsa mèt la. Fòk nou fè plan pou nou touye lepè a, men se pa kouri konsa al sou lepè a, ou gentan konnen depi n al sou li nenpòt jan, l ap viktim. Mesye, m p ap ba nou manti mesye, li lè pou n met kran nan nou. Bagay n ap di lepè ap viktim nou an, se nan nou l ye, mwen m toujou di nou sa mesye. Lepè a pa ka fè m anyen mwen menm. Ou konprann sa m di w la, nou kwè nan yon ta de bagay, nou kwè ladann mesye. Men mwen menm kòmsi nou pral di lepè ap dis l ap dat mesye. Ay nan nou l ye mesye. Ti mesye, ann fè kolabo avè m pou nou ann ale pou nou wè si n a jwenn pitit la. E pè a, nou gen plan pou li. Nou gen plan pou li mesye. E pou kounye a la, plan sa nou gen an, li p ap met fen non. Paske bagay pè sa ban m pwoblèm ti mesye. Egzakteman bro. Sa m te pral pwopoze w la e l fenk di la. Ann eseye kontinye fè rechèch yo. Aprè sa, n a jere rès bagay yo. Afè solisyon lepè a, aprè sa n a chache. Lè n fin chache timoun nan, nou pa jwenn li, aprè sa n ap konn sa pou n fè a lepè a. Kò menm nan, kòman ye la? Bonswa. E li menm? M wè fi a fin demwazèl nèt. Demwazèl nèt. Fè yon ti vire pou m wè non, mezanmi. Wi. Toutouni. Toutouni, wi. Toutouni. E la kò m prale mako, epi m jwenn w ap sòti. Ah wi, makomè, kote m prale la wi. M pral kote moun ki te kite yon lesiv pou mwen. Kounye a m oblije m pral M ap fè w mache m wè kote m wè l. Ah bon, bliye randevou nou an jodi a? Oh. E pa bliye m bliye vre non kòmè, men m gen randevou avèk moun nan. Ou konnen ti kòb la pou m pran pou m degaje m. M oblije sòti pou m ale kote li. Ebyen sa n ap fè? M ap kite w ale epitou m a tounen kote w pita. Ki dwa e sa pou fè? Genlè ou mèt ale epi w a tounen kote m. Li te mèt pa pita tou. Ok, ok, pa gen pwoblèm. M gon ti zanmi m anba la m pa wè l lontan sa. M ap rive wè l. Epi tou pita m ap vin kote w. Anben ok cheri. Dakò cheri. Pita tande. Dakò kòmè. Salye fiyèl la mwen tande. Dakò kòmè. Ok cheri. Ok. Kòmè sa yo a ti kòmè k mwen menm la non. M pa regrèt m te ba l batize pitit mwen an. Mesye oh. Antouka, ban m ale. Ban non si m jwenn ti lesiv la pou m wè si m a degaje m. Pè a banm bèl espwa menn. Li di lap banm 400 dola mesye. Oh! Epi li pa banm yon goud non. Pè sa mechan menn. Janm met espwa m sou kòb sa la menn. E TPF menm ap mete m cho pou kòb kay la. Bonswa mesye. Bonswa mesye. Bonswa madanm. Silvouplè, yon ti enfòmasyon m t ap mande w wi silvouplè. Ou ka ale. Yon ti pitit m genyen ki pèdi, ki m ap chache l kèk tan sa m pa jwenn li. Men ou pa apèsi l nan wout lan pou mwen silvouplè pandan w ap desann la? Non m pa apèsi. Èske m wè timoun? M pa apèsi m wè timoun nan wout la non madanm. M ka montre w foto a tou? Ou mèt montre m. M pa apèsi m konn wè timoun nan zòn nan konsa non. Men, antouka, si m wè l, m a voye l pou ou. Enben oke. E ban m ba w nimewo m, m wè l ou ka, m a rele w pou m ka pote l pou ou. Enben oke, mèt mete l. Ok. Enben oke, dakò. Si w ta wè l, m a voye l. Wi, depi m wè l, ou mèt toujou rele m, depi m wè l, m ap di w. Enben oke, mèsi. Ok, n ale. Depi maten m pa pran yon gròg non mesye, m poko fè si m te dakò. Ala radòt mesye, kounya si m te jwenn yon ti bagay kleren la, bon mwen m gen kòb nan pòch mwen, fò m ta pran yon ti gròg. Yo pa vann kleren la non, paske m panse yo te vann kleren la, yo pa vann kleren la. Ala radòt mesye. Woy, vye kò a pa bon non, men kanmenm m ap mache. Oh bagay la fè mal mesye. Se pa dat nap mache la non men nou pa ka janm jwenn yon moun kòmsi pou nou mande pou ti pitit la non. Bonswa mesye. Gason mwen kòman w ye? Mwen anfòm patwon. Enben nou la n ap medite. Ah, misye pa konn anmen. M anfòm pè, m anfòm pè. Mesye pa konsa mesye. Se yon travay n ap fè. Misye abòde nou la men nou sipoze pran l. Non, wi, bon, ou konnen timoun sa yo, timoun de nos jours sa yo, si man se timoun depi yo. Nèg sa yo pa konprann anyen nan anyen. Ah, e de yo non gason. Bon, pè a, se yon rechèch n ap fè. Men eskize, pandan tou w ap fè rechèch la, m pa yon òdinatè, m pa konnen kisa w pral chache. Non pè a, e pa rechèch sou òdinatè non. Ah ben, ok. On timoun nou gen k pèdi. On timoun nou gen k pèdi. Wi, n ap chache depi avantyè nou pa ka jwenn. Gad on radòt, yon ti kòmsi yon ti gason oubyen yon ti fi? On ti fi wi pè a. Ki laj al? Li ka apèn nan on 9, 10 an konsa. Ok, ok, ok. Men depi kilè l soti kite kay paran l? Depi avannyè n ap chache nou pa ka jwenn. Nou pa jwenn timoun nan ditou? Wi. Nou pa ale kay kazèk la anba a kòmsi pou n ale fè yon deklarasyon? Bon, men paran timoun nan. Si w vle ou ka konvèse avè l plis. Ok, ok. Li ka ba w plis enfòmasyon de timoun nan. Enben, ok, pale avè m non, gason. Avè m non, Wi, pè a. E, ti pitit la nan bouk la, la leve. Leve depi piti, ti pitit la nan bouk la. Wi, wi, wi. Kounye la, e manman n ki voye l achte yon bagay, epi tou, depi lè a nou pa janm wè l, pè a. Ok. Nou pa janm wè ti pitit la, nou gen konbyen semèn la n ap chache ti pitit la, la nou pa janm ka jwenn li. Nou pa jwenn ti pitit la? Non, nou pa janm ka jwenn ti pitit la, pè a. Bon, m pa konnen, m pa konnen, e kòm m pa konn vizaj timoun nan tou, ou konn sa m di w la. E ka sa k fè m pa ka ba w okenn enfòmasyon. Petèt ke si m te gen foto li omwen m te ka montre w. M gen foto l la. Enben montre m li, montre m li. Men li, pè a. Non, m pa konnen ti pitit sa non, men byen petèt si m ta wè avèk li nan wout, Epi m te ka fè w jwenn timoun nan, men fò m ta gen yon nimewo tou wi. Ou konprann sa m di w la, si m ta wè li, petèt m te ka rele w, ou konprann sa m di w la. Jan m wè misye la, li gen telefòn tou. Oh, apa timoun nan derespektan. Bon, ok, m mèt kite sa, m ale. Pè a, bon, m ap pran nimewo a, pè a. Non, non, m pa vle ankò, m pa vle ankò. Pè a, pran nimewo, si w ta wè l, w a rele m, pè a. Non, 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 byen m t ap fè pou nou, nou pa, misye ranse avè m, m ale. A men ok pè a. Mesye, e bagay nou pa fè non mesye. Depi sou E misye ki fè pè a ale a wi men. E misye Sa e di sou jan de figi nèg sa ou pa gen yon malfektè nèg a ye men. Ou pa gen diksyon, ou pa gen diksyon lakay ou. M ap gade nèg la baz, se vare m ta vare pran misye wi men. Nèg la, nèg la yon enfòmasyon n ap mande l wi men. Enfòmasyon de kisa men? Ou pa wè jan pè a gentan kouri avè nou, èske òdinatè l ye? E nan pwoblèm nou ye la mesye, nan pwoblèm nou ye mesye. Depi lè pè a di sa nou nan pwoblèm, pè a ap vin di èske òdinatè m si m ta vle t nan djòl li. Antouka m pa renmen fòm figi pè a tou. Pla men di mesye, pla men pè a di anpil wi.